ak sè m yo, bonjou. Jodi a se madi 26 janvye 2021. Se twazyèm jou nou nan semèn nan, nan katriyèm semèn ke n ap fè pou nou pwogrese, n ap avanse avèk kè kontan e jwa nan prezans Senyè a, pandan ke n ap egzekite misyon ke li ba nou. Pa bliye, sijè nou semèn sa, sijè nou se evanjelizasyon. Responsablite nou se, kèlkeswa kote nou ye, yè nou te pale de apot ki te deplase, ki te ale lòt kote, kote ke yo pa t aksepte yo an Jerizalèm, men yo te jwenn opòtinite an Samari. Ebyen, jodi a n ap avanse toujou. Sèt fwa, Letènèl mete sou wout nou on lòt challenge, on lòt responsablite, kote ke li di nou konsa ke se pou nou evanjelize e pou nou re-evanjelize si posib moun ki bò kote nou, moun k ap evolye nan anviwònman nou, ki pèdi, moun ki pa konnen Kris. Nan kategori sa, ou gen de kategori moun. Gen moun ki te konnen Jezi, moun ki te gen pasyon pou levanjil, moun ki te gen pasyon pou Bondye, yo vin pèdi pasyon sa. Nou wè sa sitou pami lè jèn. Gen moun tou ki pa t janm konnen Bondye ditou. Ebyen, nou gen yon responsablite pou nou evanjelize moun sa yo, pou nou mennen yo bay Papa ankò. Nou jwenn yon pasaj nan Ebre 7, vèsè 25 ki ankouraje nou sou chemen sa. Pasaj la di sesi, C'est aussi pour cela qu'il peut sauver parfaitement ceux qui s'approchent de Dieu par lui. Moun ki apwoche de Dieu par Jésus, étant toujours vivant pour intercéder en leur faveur. Donk, tout sa n ap fè, kit se evanjelizasyon n ap fè, kit se lòt bagay ke n ap fè, nou konnen ke nou p ap ka fè l pou kont nou, se nou toujou fè li atravè Jezi, paske notre Christ règne encore, il est toujours vivant. Donk, tout moun ki apwoche Dieu dans le nom de Jésus, nou konnen ke pa genyen mirak ki pa ka fèt, pa gen montay ki pa ka tonbe, pa gen sa ki pèdi, pa gen moun ki pèdi pasyon yo ki p ap retounen vini jwenn Granmèt la. Genyen anpil gwoup ki fè eksperyans sa yo e ke ki genyen anpil doulè nan kè yo, kit se pou fanmi yo, moun ki te nan Jezi deja, moun ki te nan Kris, ebyen lè yo wè yo pèdi, ki kreye anpil, anpil, anpil doulè dans les familles. Men nou genyen ministè de l'intercession ke nou kapab toujou itilize tankou sa ke nou sot wè. Nou aprann osi ke la parole de Dieu ba nou yon bon referans ki di nou nan 2 Pyè, nan 2 Pyè 3, vèsè 9, kote ke la parole de Dieu di nou trè byen ke se pa volonte Bondye pou okenn moun pèdi, men pou tout moun vini a la repantans, sètadi pou tout moun jwenn chemen syèl la, pou tout moun kapab genyen lavi etènèl an lui, avèk Papa nou ki nan syèl la e an Jezi. Se pa volonte l pou pèsonn peri. Men frè m ak sè m yo, pa bliye, difèt ke se pa volonte Bondye pou pèsonn peri, pou tout moun vini a la repantans e gen lavi etènèl, sa pa vle di ke sa ap fèt otomatikman. Nou gen yon responsablite pou nou fè sa nou menm atravè evanjelizasyon, pou nou fè moun sonje ke lanmou ke Bondye genyen pou yo. Bondye gen yon amou ki p ap janm fini, Bondye toujou ap chèche yo nan lanmou. Se menm jan, pa egzanp, nou genyen yon lòt pasaj kote ke Jezi te rakonte yon istwa ki fè raple ki enpòtans ke nou genyen. Nou jwenn li nan Lik 15, vèsè 4. Nou sonje istwa sa? Timoun, jènjan ki te pati kite kay li a. M ap li l pou nou. Lik 15, vèsè 4. Quel homme, li sòti la, quel homme d'entre vous, s'il a 100 brebis et qu'il en perde une, ne laisse les 99 autres dans le désert pour aller après celle qui est perdue jusqu'à ce qu'il la retrouve? On pasaj ki trè pwisan nan li menm. Li di nou ke ki moun, ki bon papa, ki bon bèje, ki moun ki ta fè on bagay konsa, sof Letènèl, ki kapab genyen 100 mouton, l ap gade 100 mouton. Li genyen 99, lè l gade, l konte, l konte, l pa wè youn. Li deside kite 99 yo dèyè, l al chèche sa k pèdi a, e l gen pou l chèche sa k pèdi a san pran souf jiskaske li jwenn li pou l tounen. Ebyen, se enpòtans sa ke mwen menm avèk ou genyen nan zye Letènèl. Ebyen, se menm pasyon sa tou pou nou eksprime anvè sa ki pèdi yo, sitou sa ki te deja nan anndan patiraj la, ki kite patiraj la. Nou genyen jèn nou yo yo pati, y ale nan campus, gon seri de eksperyans ke yo fè, nou vin pèdi yo, nou pa wè yo ankò. Frè m ak sè m yo, yo enpòtan ase nan zye Bondye pou ke n al chèche yo. Nou mete tèt nou ansanm nan moman sa. M ap envite nou, pandan ke nou ap fè refleksyon sa, pou nou priye pou sa k pèdi, pou nou priye pou sa k menm, sitou sa k pa t janm konnen Kris, pou nou priye pou yo retounen lakay. M envite nou. Èske nou gen yon moun nan tèt nou? Nou tout la. Chèche yon moun pou jounen an. Fè sa objektif nou pou jounen an. Pa bliye, si w kapab sove yon mouton sèlman, yon mouton sèlman, Letènèl satisfè, paske se sa ke li di nou. Letènèl kite 99 dèyè l al chèche sa ki pèdi a, yon sèl la. Sa vle di ke yon sèl la enpòtan. Chèche yon moun nan konsyans ou, yon moun ki sou kè ou, pou nou, ki pèdi, pou ke nou priye pou li retounen nan bra Letènèl. Paske se volonte Papa a pou nou pa separe de li menm. Li gen yon dezi pou ke li rekonsilye avèk nou. An nou priye. An nou priye pou konpasyon. An nou priye pou gras Bondye. An nou priye pou moun sa ki pèdi a, ke ou gen sou kè w la, pou l kapab tounen, pou l sòti anba pouvwa fènwa, fòs fènwa ki deyò a, k ap egare moun, pou l sòti anba fòs fènwa sa a, epi pou l retounen nan wayòm Kris la, paske se la li gen plas li. Answit, an nou priye pou tèt nou, pou nou mande Bondye pou ke li ba nou, nou menm, yon kapasite, yon sèvo pou ke sa nou fè jodi a, sa ke volonte l, jan volonte l te etabli, pou ke volonte l fèt sou tè a menm jan l ap fèt nan syèl la, e sitou pou l fèt nan lavi moun ki pèdi yo. An nou priye, an nou bay Bondye glwa. Bondye nou an ki rich an mèsi, ke lanmou l se yon bagay ki p ap janm fini. Wi, wi, menm lè ke nou te mouri dan le peche, ebyen Jezi nan gras li, Papa nou nan amou etènèl li, li te voye Jezi vin sove nou. Se menm jan tou, jodi a nou kapab gen moun nou renmen anpil. Li gen dwa se yon pitit, li gen dwa se yon neve, li gen dwa se yon fiyèl, li gen dwa se yon zanmi ke nou konnen ki te gen anpil pasyon. Men l pèdi pasyon sa a. An nou priye. Pa bliye non, n ap fè yon priyè ki target, yon priyè ki fikse sou yon moun. N ap lonmen non moun nan pandan n ap fè priyè sa a. Pou jounen an, kenbe moun sa a sou kè w. Nou tout la gen responsablite pou nou kenbe moun sa a sou kè nou. Pa bliye, chwazi yon moun ke w rekonèt pou nou fè jounen an. N ap priye pou moun sa a. Epi si posib, se rele pou nou rele moun sa a, pou nou ba l yon kout fil, pou nou fè l sonje Jezi renmen l. Pou nou di l e pa nan pawòl legliz ankò. Nou gen lontan nou pa wè w, ki kote ou ye, nou anvi wè w, kongregasyon anvi wè w, bon samariten manke w. Fè kout fil la, priye pou moun nan. Paske yon sèl brebi ki pèdi a, li vo menm pri avèk 99 ki anndan nan wayòm Bondye a. An nou priye ansanm, frè m ak sè m yo, pou yon moun ki pèdi. Senyè Dye, Papa m ki nan syèl la, nou priye ou nan non Jezi ki pitit ou, ki te bay lavi l pou nou, menm lè nou te nan rebelyon, nou t ap benyen nan peche, menm lè, tankou anfan pwodij la, nou te pati kite kay la, nou te pati kite w, nou vire do ba ou. Men, nou konnen ke bra w toujou ouvè w ap tann nou. Papa m ki nan syèl la, nou konnen ke chak moun enpòtan, chak mouton, chak brebi, chak pitit ou osi enpòtan pou ou ke 99 ki devan ou yo, Papa m. Senyè Dye, nou leve nan moman sa, nou mete devan ou yon frè ke nou genyen, yon frè ki sou kè nou. Wi, Senyè, nou leve l, nou mete devan ou. Yon frè oubyen yon sè ke nou pa wè legliz lontan. Yon frè oubyen yon sè ki move, ki kite state la e ke nou pa janm tande l. Senyè, mete sou kè nou pou nou ba l yon kout fil, pou nou konnen ki jan li ye. Yon frè, yon sè nou konnen ki pèdi tout pasyon ni pou levanjil, ki pèdi tout pasyon ni pou Jezi. Senyè, mete sou kè nou. Ba nou sa nou bezwen. Ba nou kapasite, ba nou kouraj, Senyè Dye, pou nou atrape mouton sa ki pèdi a, Senyè, paske nou konnen ke li enpòtan pou ou, Papa m ki nan syèl la. Gran Dye pwisan, se volonte w, ou di nan pawòl ou, ke pou tout moun vin jwenn ou, pou tout moun gen la sent kominyon dan lavi etènèl avèk ou. Men Papa m, ou montre nou ke sa p ap fèt otomatikman paske se sa w vle, men ou ba nou, se nou menm, ou ba nou responsablite pou nou ranpli misyon sa, pou nou mennen lè brebi pèdi a ou menm. Senyè, fè nou chak ki nan prezans ou gras jodi a pou nou mennen yon pitit ba ou ki te pèdi. Nou priye w, Papa m ki nan syèl la, nan non Jezi ki bay lavi l, ki vèse san presye li a lakwa pou restore dwa nou e otorite nou, pou nou pale konsa. Nan non li nou priye w, Papa m ki nan syèl la. Amèn. Frè m ak sè m yo, mèsi. Nou te pase moman sa ansanm la. Pa bliye, gen yon moun nan kè w, yon moun nan tèt ou. Pandan w ap priye jodi a, ou nan travay, kèlkeswa kote ke ou ye a nan devosyon w, site non moun nan. Lè w ap priye, site non moun nan. L ap tande w kote w ye a paske Lespri Sen ap pote komisyon an ba li. Ankò yon fwa, pase yon trè bòn joune nan Jezi. Ke Bondye avèk nou. Pa bliye, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Pa gen okenn fleo kapab apwoche bò kote w paske w deja kache anba zèl manman w, anba zèl papa w, Bondye, notre Père Céleste. Pase bòn joune, que la paix de Dieu soit avec vous. Mèsi.